Men mwen menm m gentan bay 4000 dola. Menm lòt 5000 dola, lòt 1000 dola, mwen m di m pa prale, m te dwe yon moun 400 dola, m peye l m vin la a 600 dola. M peye machin a goch a dwat, m peye pou yon moun m vin la. Jiskaske m rive la, lè m rive la, y ap pale. Demwazèl la di, bon pa leve, w sot tonbe la w pa al pami moun yo. M di m pa konnen non, paske mwen m marye depi 5 janvye 2019. Aprè 1 an, m ansent mwen yon pitit nan vant mwen, vant mwen te gwosè sa, m gentan achte tout bagay, leyèt, tout bagay mwen la pou m akouche. M pa ka akouche, chak pitit monte, li desann. M al lòt bò sa, depi lè m ale a m bay san pi rèd tankou kochon. Kle a m bwè l, m bwè so, m bwè kle, m bwè tout nèt. Mwen m santi bagay la twòp pou mwen, lè m vin wè sou rezo a, m moutre m, m di pou pa ale pitit, maten an m pa t ap vini non, li leve m nan dòmi li di a 6 è, li di al benyen ann ale. Li mete m nan wout, li pral travay, li di cheri, fè Bondye konfyans w ap rive. M pase sou mò Matisan. M di e Kafou m sòti, jan l ye, jan l ye fè m rive la. E m, lè m ap dòmi, m wè lè m rive la, se pye m pran, depi nan papòt la w ap trennen m antre, ou di fòk mwen antre. Epi m pran pye m ap trennen antre la. Men depi lè m devan, m antre la, m santi m pa moun, m pa. Se a chita de a, li di fò avanse pou wè apot la, pa ka sot kafou pou ale pran benediksyon nan. Mezanmi gade mizè moun ap pase, 1000 dola chak madi. Gen lè m pa menm jwenn kòb la menm, yo prete mari m, prete nan travay li pou m ale. Bagay la di mezanmi. Ale vit, ale vit, ale vit. Banm mete.